Gwo bonjou, gwo bonswa pou nou tout. Mesye dam, byenvini sou chanèl pa w la, chanèl enfòmasyon an, Carlolo. Nan moman n ap pale la, gen plizyè lame k ap fòme nan peyi Dayiti. Daprè Simon Dieuseul Desrares, li fè konnen se ansyen prezidan Michel Joseph Martelly k ap ame timoun sa yo nan peyi Dayiti pou enpeche popilasyon an evakye nan aktivite l. De lòt kote, gen yon dominiken ki tèlman depale, tèlman pale ki kalite krim li fè, ki kalite mal li fè avèk Ayisyen, li fè konnen ke si nou ka konte konbyen grenn diri ki nan yon sak, konnen nou ka konte konbyen moun li tiye, tèlman li tiye moun, li pa ka kontwole ki kalite moun li fè mal, ki kalite krim li fè, ki kalite moun li tiye. Men peyi Dayiti, dominiken an, li Ayiti depi an 2010, li fè taksi, li kondwi, li fè trafik machin tou. Bon, li fè tout bagay nan peyi Dayiti kòmsi se te Ayisyen. Ebyen, ou sou chanèl enfòmasyon an, n ap vanse avèk enfòmasyon yo. Theriel Thelus, le maître à penser, li te kase mete nan men Guerrier Henry k ap bay gang mikwo pou pale, li fè konnen ke entèvyou sa yo pa janm gratis. Sa vle di ke, daprè Theriel Thelus, Guerrier Henry manje lajan gang. Sa vle di ke bay yo mangonmen la a, mangonmen, mangonmen. Ti Lapli pran gwo frap. Gen yon sòlda nan gwoup Ti Lapli a ki sove avèk pase 100 mil dola ameriken. Rete sou chanèl la la, nou pral ba ou tout detay. Nou pral fè w tande tout moun sa yo avèk vwa pa yo. Nou menm nou pa fè nouvèl, nou bay nouvèl. Nou fè w tande moun nan avèk vwa pa l, moun ki fè aktyalite a, w ap tande l sou chanèl. W ap gade l epi w ap tande l. Ou sou chanèl enfòmasyon Carlolo. Mwen renmen nou anpil. N a rekwaze nan lòt videyo. Nan moman n ap pale la, gen plizyè lame k ap kreye nan peyi a. Prezidan Martelly ap ame timoun piti nan peyi a kounye a. Li genyen yon gang ki rele Chen Mechan, ti mesye sa yo soti bò Katye Jeneral. Se ti mesye ki te konn ap siye machin bò Katye Jeneral yo. Li gen yon lòt gang anndan Peguivil. Ti mesye sa yo se moun ki te konn ranmase fatra nan lakou lakay li, kounye a li met zam nan men yo. Kaplim, genyen nan Primati a yon gang ki rele 4 pa 4. 4 pa 4 la, li gen 4 konseye k ap kowòdone gang sa a. Depi se gang ki gen nan peyi Dayiti, ikonpri gang ki te Tigwav ki t ap tire sou lapolis yo, yo tout fè pati de ekip sa a. E se 2 moun ki kowòdone yo, se madan prezidan avèk Kaplim. Donk, li gen 4 pa 4, li gen kana sovaj. Nan palè kounye a, gen yon gwoup yo fòme ki se yon gwoup de tirè a gaj ke yo rele Lima Seco. Si m di se pa polisye k ladan l, m ap bay manti. Li gen yon Julis ki ladan l, Julis sa se monkonpè prezidan Martelly. Li gen yon enspektè Prévilon ladan l, m site 2 non sa yo toujou, epi laprès kapab chèche rès yo. Men jodi a, mwen bay konferans sa a paske genyen de bagay k ap pwograme lavèy de 27 desanm pou yo kapab detounen atansyon nou, pou n bliye sa k ap pase, pou n pa gen tan gade afè eleksyon an. Yo vize de radyo tankou Radyo Twopik. Yo vize radyo Zenith. Yo vize radyo Kiskeya. Yo vize sèten jounalis tankou Liliane Pierre Paul. Yo vize Jean Mona. Yo vize Jacques Adler Jean Pierre. Yo vize moun RNDDH yo. Donk, m a gen pou m bay lis la pi konplè kòm moun yo gen sou lis yo. M pa site non aktè politik yo, paske aktè politik yo konnen, yon fwa ke w ap fè politik anndan peyi Dayiti, ou riske w a prizon, a egzil, oubyen a lanmò. Oubyen w goumen pou evite 3 bagay sa yo. M ap raple w pa t gen BCED, pa t gen BCEN lè yo te met moun deyò nan premyè eleksyon 9 out la. M ap raple w sa, pou vòt gouvèn. Pa t gen BCEN ki te pran desizyon sa a. Yo te voye yo ale anvan yo te pran desizyon. Non, se sou senp rapò yo te fè l. 3 kandida Mibalè yo, ki BCEN ki te fèt pou yo te mete yo nan prizon, pou yo te mete yo deyò? Ban m egzanp la non. Di m ki jou BCEN sa a te fèt. Ou evoke yon lis de moun la, de moun ki nan radyo, de medya, yo vize. Gen plis ke sa. M bay sa yo toujou. Pou yo asasine yo. Pou yo asasine yo. Le pouvwa egzekitif. E jodi a Kaplim, mwen menm m asime l pou m di l Kaplim, yo te konn ap rele militan. Jodi a se moman pou nou wè Kaplim te toujou sèvi tout gouvènman diktatè ki te pase yo. Menm si w wè yo t ap bat li, lè yo t ap bat li a se konplo l ki te konsa paske lè w li anpil liv sou Amerik Latin nan, ou wè anpil nèg ki te trè radikal nan mouvman yo, tout t ap travay pou la CIA. Ebyen Kaplim se te youn nan yo. Kaplim konseye Martelly depi jiyè 2011. E premye rankont li avèk Martelly kay fèt kay senatè Benoît. Donk depi lè sa l ap travay pou Mateli. Donk piga sektè opozisyon konprann Kaplim te nan opozisyon avèk yo. Donk Kaplim, si l ka fòme gang li jodi a, si l ka ap tire sou senatè jodi a, si l ka aksepte ke gen atache sou gouvènman l, donk Kaplim est un bourreau ke yo te konsidere pou yon viktim a yon sèten moman, jodi a Kaplim se yon bouwo e Kaplim fè pati du plan de la dictature ke yo vle enstale anndan peyi Dayiti jodi a. Tèlman di bagay nan peyi a, men fò m ta, men fò m ta pale devan la, fò m ta pale devan laprès nasyonal, entènasyonal. Fò m ta pale devan FBI, fò m ta pale devan CIA paske gen lòt bagay m p ap di devan laprès la, m ap di devan yo. Pou l dakò ke pou ap vann peyi a Vitelòm kòm bon moun. Gen rezon fondamantal ki fè m pa kwè nan sa Vitelòm di yo. Le 21 octobre en 2021, bon, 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 dizon, nan mwa oktòb 2021, te gen yon enspektè de polis nan Pènye ki pa t restavèk, Misye egzekite Mèsi a Luckson Neas. Pastè Fanel d'Haiti, merci à vous. Misye egzekite 5 sòlda pou Vitelòm. Tande peyi a. Oktòb 2021. Enspektè sa, m bliye non misye, si n sonje non l ekri m non misye. Misye te nan Pènye, komisarya Pènye a. Misye egzekite 5 sòlda pou Vitelòm. Se, e se lè sa a m te vini avèk ti modòd pou m di, nèg sa yo tonbe pa kite tras. Paske bandi pa ka tonbe epi pou pou chèf gang alèz ap vin fè chèlbè sou lapolis. 5 sòlda tonbe. On ti tan aprè, yo pral transfere enspektè polis sa. Paske l pa t oze asasine. E m di w peyi a gangle, e m di w yon pakèt vòlò nan polis la tou, w panse se blag? On ti tan aprè, yo transfere Enspektè sa a, paske misye pa t gen dwa pou l te egzekite sòlda Vitelòm yo. E te gen anpil plen nan komisarya Pènye a paske daprè enfòmasyon ki ta pataje, ta gen lajan Vitelòm ta bay pou yo ta transfere enspektè sa a. Dayè, Vitelòm, misye konn al nan komisarya a lè l vle. Pou l al pale avèk de polisye nan komisarya. E gen polisye m konnen ki abandone pou sa. Di oh oh, la pa la monchè. Kòman, on chèf gang k ap touye moun kounye a pou l ap vin, vin, vin la nan komisarya a pale a tout moun bagay kòmsi e moun de byen. Vitelòm. E tout moun Pènye ki pa nan vòlò konn sa m ap di a e serye m ap pale la a wi. Tande lasosyete. Eben kisa k pase sè ke 21 oktòb lan ap gade imaj lan la a nèg yo ta pral chante antèman 5 sòlda sa yo. Kòm lanmò 100 jou son se bra kiyèt pa pè frape. M gen enpresyon nèg yo te manke kowòdone bagay yo byen. Lanmò 100 jou gentan lage nan kòsaj nou. M pral fè n tande, men imaj la sou ekran. Misye di ke oh 5, 5 sòlda tonbe, lagè sa kraze yon lame. Sa di lanmò 100 jou misye konfime ke se 5 sòlda k tonbe. E se rezon fondamantal jounalis restavèk k ap bay gang yo kowòm, k ap bay odyans ann Ayiti, se sa yo pou n sonje pou peyi a, pou n ka itil larepiblik. Ann fè yon bagay pou n sove peyi a. Sispann mesye, sispann fè pwomosyon pou bandi. Sispann vann nou peyi a, vann peyi a chèf gang ou bon moun. Lanmò 100 jou, misye anonse ke yo pèdi 5 sòlda. Lè sa misye te site non Ariel, m kwè Léon Charles etc. Misye te site non Cholzer Chancy, paske m kwè se nan bagay Gravel misye sa t pral gen yon replik, kote nèg yo kraze yon pakèt bagay pou Cholzer lotbò a, e m kwè jiskaprezan gen youn nan Gravel misye yo ki nan men Vitelòm. M pa konn si yo te rekipere l aprè. Tande lasosyete. Enspektè sa te rele Elisca Pierre Joseph. Merci à vous. E m konnen, je nou la menm. E fò nou montre nou la. E travay n ap fè wi peyi a. Men atansyon banm ba yon ti konsèy avèk moun an Ayiti, si w gen kontak telefòn mwen, pa mete non m sou li. Epi lè w fin ekri m efase mesaj yo pou ou, pa pou tout non pou ou. Paske vòlè yo depi yo pran w kounye a ap tcheke si w pa gen kontak TT. Se bon bagay m ap di n la. Anpil prekosyon. Tande lasosyete. Eben, Lanmò 100 jou nan entèvansyon sa pral fè n tande misye di ke 5 sòlda tonbe. Nèg yo fè l kriye, tande wi! Pou montre w nèg yo pa t inosan vre non. Kòm misye inosan, misye di nèg yo fè l kriye dlo. Li menm lè l ap fè yo kriye, l ap fè yo kriye san. E sou menm videyo sa a, Vitelòm kòm blofè ke nèg Ayiti kounye a fè pase wo moun, misye di nèg yo se ti ti malere ki pa janm konn manyen zam epi bagay. Èske w wè kounye a mwen menm kòm sitwayen avize, m ka pran pawòl malandren sa pou levanjil? M p ap kapab. Se sèlman nèg esèvele k pa gen dimansyon oubyen k nan gang oubyen k nan vòlò ki ka pran pawòl Vitelòm pou bon bagay. Men mwen menm TT kòm nèg avize m pa ka pran pawòl Vitelòm pou levanjil. Tande byen wi peyi a. Sou menm videyo sa a, se se lè sa a nèg yo te kidnape 17 misyonè yo, don 16 sitwayen ameriken. Nou sonje bagay sa? Lanmò 100 jou di ke nèg yo asasine pou li 5 sòlda. Misye di nèg yo fè l kriye dlo, men l menm l ap fè yo kriye san. E kou misye fin pale, Vitelòm pral pran lapawòl. E kisa misye pral di kòm gwo blofè? Misye pral di ke e se si misye di, ou konn sa k pi fè m mal? Epi l byen serye wi. E gen yon pakèt ti jounalis bagay blofè k avè l. Gen menm gang yo. Menm gang yo, nèg anpil nèg blofè mete an liy. E w pa vle wè mwen ki mele m avè w? E nèg ap fè pwomosyon pou bandi, pou gang, kòman yo fè zanmi m? Ebyen, kounye a nèg yo ap di, ou konn sa k fè m, misye di, ou konn sa k fè m mal lan? Sa k fè m pi mal, se paske ti mesye sa yo, se ti malere k pa janm konn manyen yon zam ki tonbe anba bal. Se ti malere yo ye nan zòn nan. Men l bliye si lanmò 100 jou te fèk konfime se te 5 sòlda k tonbe. Kòman mwen menm TT pral pran pawòl Vitelòm pou levanjil? Sa di tout malandren ki tag mwen di m o pawòl Vitelòm pa enterese m, m tou bloke malandren sa yo sou paj Facebook mwen. Je suis Theriel Thelus e se mwen. M pa bezwen renmen m dayè, m pap travay pou renmen m. Moun ki renmen m yo renmen m tou natirèl. Men depi w e moun ki vin defann vòlò m bloke w sou paj mwen. M pa bezwen w. Ok sou paj mwen. M trè serye sou sa. Kèlkeswa moun ou ye a. Depi wè w vin defann bandi anba pòs mwen, m bloke w, m pa bezwen w. M klè sou sa. Paske m pa ka ap travay kont bandi ou wap vin fè pwomosyon ba paj pa m pou bandi. M bloke w otomatik. Gen 2 bagay fè m bloke moun. Mwen rele Theriel Thelus, m pa rele Rony Konnen. Depi w vin ekri m tèl bagay bagay Rony, pou sa pa ban m evidans ou pa genyen, m bloke w, m wè e divèsyon w vin fè. Paske sa w ap di a pa gen anyen pou wè avèk mwen menm avèk Rony Colin. M bloke w, ou pa ka itil mwen anyen sou paj mwen. M di w sa deja. M pap travay pou view. M pran des risques paske m estime peyi Dayiti ap fini. Piske m gon mikwo, m vle itilize l a bon esyan. M pa vann mikwo pa m nan. E konesan nèg isi, entèvyou yo pa janm gratis nan peyi a. Suivez mon regard. Dayè yo di l klè. Gen nèg m konnen nan mikwo isi, an Ayiti. Entèvyou yo pa janm gratis. Sa di si l pa touche nan men moun li fè l la dirèk, li touche pa pèsòn entèpoze paske gon batay la se kont Ariel Henry. E pa paske m kont Ariel oubyen kont nenpòt moun pou m itilize chèf gang pou m vin fè l pale kont li. Se inakseptab e se vagabond. Pap gen tribinal bò nan zòn nan la paske l bay kòb tande izo wi kòb kidnaping nan wi. E pandan m ap pale avè w la pral gen kidnaping pi rèd nan peyi a wi paske m aprann gon sòlda ti lapli ki ta sova plis pase 100 mil dola ameriken pou li. E pa ti koze k gen nan peyi an la non. Genlè misye voye sòlda sa, yon sòlda ta parèt konfyans, menm jan Ti Zo te fè a, Zo e Yonyon, nan kidnaping pwofesè Dorcély an. Epi yo misye pa ta kòb la. Ta sanble gen yon sòlda Ti Lapli pati a plis pase 100 mil dola pou li. Epi sa w tande a la misye se sou 1 latè a misye pral brase pou l fè kòb sa, daprè sa li sinyale. Èske w konprann yon peyi difisil, pa gen chèf k ap mete w la. Dayè m te di nèg yo, si yo vle frennen kidnaping Ti Lapli an, bloke zòn Kafoufèy w ap wè. Ki rantre k gen pou al Gran Ravin? Kafoufèy, premyè, dezyèm, twazyèm, senkyèm avni, Bolòs, Sent Bènadèt. Zòn sa yo prèske pa frekante. Majorite kidnaping nèg yo fè se anlè yo al fè l, kote yo pase avè l, nan Kafoufèy, nan Foucha. Lapolis konplis. E lapolis konplis nan kidnaping k ap fèt la. Sosyete a tou konplis. Paske si nou leve yon maten nou bare wout sa yo, pa w ap wè Ti Lapli ap sispann kidnape. Se paske lapolis konplis nan reyalite sa. Ok ebyen la sosyete tande. Izo di l bay kòb li avèk 2 nèg nan jistis la pou libere moun pa l, yo pa libere l, yo pral travay lòt moun. Bon ok mesye, nèg yo di m tribinal pa fonksyone. Kòman Blanchard fè libere depi dimanch? E pa sèl Blanchard k libere non. Rete branche radyo a. Paske fò m al pale a Doktè Blaise. Se pa sèlman Blanchard non nèg yo libere dimanch la. Je suis Theriel Thelus. Tribinal pa fonksyone e nèg yo an weekend yo fonksyone yo menm. Paske fòk bras la fèt. E m te toujou denonse yon kesyon de habeas corpus. Alòske gen malere k ap soufri. Pandan m ap pale avè w la, m ap kontinye bouske pou nou jwenn liberasyon madam Yonel, Yonel Kamo. E mèsi a Maître Johnny Difficile. E dwayen an! M tande ke ou siyen bagay la, aranje w pou jere dosye a. Ou pa bezwen distribiye dosye, ki dosye? Ou ka tande madam nan dwayen. Dwayen Dorilas ou fèk parèt la, pran responsabilite w. Ok? Pran respon, se yon abi y ap fè madam nan, se yon mechanste. Vòlò Pòtoprens ap libere tout nèg kriminèl, asasen, kidnapè etc. Aprè sa y ap plede. Tank yo rize. Epi kou ou denonse y ap plede. M pa di nèg yo libere 2 nèg la nan habeas corpus anndan epi kou m fin denonse l, kyè tout nèg cho y ap plede. Kiyès nèg la ap mande enfòmasyon? Menm nèg ki libere moun nan. Ou wè nèg yo sou blòf. Y ap pase peyi a nan betiz. Se yon sosyete k ap dòmi ki pa konprann anyen. Kite m al pale a pwofesè Derby Blaise. Paske zafè kòd penal la, nou pa ka antre ladan l tou tèt bese. Se yon gwo bagay ki sou do nou la nan peyi a. Yo, non pa m se Theriel Thelus. Bonswa Ayiti. Mwen avèk madanm mwen, e m vini. E 2013, antre an Ayiti. Pa travay ankenn nèg. Travay sou nan moto. Travay nan moto l vini an Ayiti. Konsa, chak 7 mwa, meses, Sendomeng, e vuelvo a Ayiti, e vini, travay moto, machin, fè trafik, e nan zòn Potay. Travay moto, mwen fè lòt e men nan yo se sou machin mwen pase ase pa kote nan dcpj a pa entiende sa pa entiende a pa konprann sa Potay a madanm mwen madanm e pitit Sendomeng a la separe m depi 2010 apre gen 1 an konsa mwen vini Sendomeng e Ayiti Sendomeng Ayiti mache avèk frè m te konpri di moto eti pe ot epi yo premye sa se avèk sa wap konnen m tande nan radyo mwen sèlman m rete yon sitio ki gen sa madanm mwen voye desanm.